Ilè demenaje a Pòtoprens pou fè sè zetid segondè e siperyè. Le 11 février, pendant il assistait à son cours à l'université, saisit 100 ans d'études diplomatiques internationales à Pétionville. Il a reçu une balle dans sa tête, puis en quelques secondes, il est mort. Il n'a pas eu l'argent pour qu'il aille à l'hôpital. Lobel soti nan de fanmi, Masena e Alexandre. Li se pitit Zenia Alexandre e Cléber Masena. Lobel se te yon gason kouraje ki t ap fè anpil efò avèk lekòl. Tout rèv li se te pou l defann peyi l avèk fanmi l. Se poutèt sa li te chwazi etidye relasyon entènasyonal. Se te yon moun saj ki te toujou ap fè blag ak moun. Li pa t konn nan kont avèk pèsòn e l pa t konn gade pèsòn nan je. Si yon moun te nan kont ansanm avè l, li menm li pa t konn sa. Se te yon konseye pou tout ti jèn. Li te toujou ap konseye ti jèn kenbe chemen lekòl. Nan fanmi an, se te yon modèl pou nou tout, pou chemen li te pran, epi fason l ak konpòtman l. Adye Lebèl, yon jou nou te konnen ke ou te gen pou w ale, men nou pa t janm panse se nan kondisyon sa. Jounen jodi a ou ale, ou kite fanmi w, zanmi w ak dlo nan je. Vole wo, ke nanm ou repoze an pè.